Se te yon prensès, papa li te gen anpil richès, tè, kay, jaden. Men papa a te gen yon monkonpè ki te yon malfektè. Papa a gen yon pitit gason ki pa jwe, ki rele Rafelay. Antouka papa, nou reziye nou, men se pa sa n te swete. Se a tout yon dlo nan je, se a tout yon tristès m pral kondwi w papa. Ebyen, ann swiv kisa k pral pase. Se paske m malere, talè fiyèl mwen a wè m twò raz pou m nèg li. Depi konpè m deplase e mwen k ap e mwen k ap dirije. E li pa vle, m ta pito fout pran ak kout mayi. Waw Clayou m remake depi lè m fin pale avè w maten an m santi w pa nòmal. Se sa k fè m tcheke w nan chanm ou an m pa wè w, m sòti nan lakou an m pa wè w, m konnen la m ap jwenn ou. Sa k pase? Pale a papa w. Bon papa, kòman w ta vle pou m santi m alèz? Depi maten ou fin pale ansanm avè m w ap eksplike m tout bagay sa yo, kòman w pa byen tou sa. Donk ou panse mwen menm m t ap alèz? M pa t ap ka alèz non. Donk se sa fè m vin la, m vin chita la pou m ap panse. Paske m pa wè kòman m pral viv byen akoz de maladi ke w genyen. Bon. Pitit fi m, ou wè sa w di m nan, li vrèman frape m. M konnen l p ap pote w byen paske se pitit mwen w ye. Paske pa gen yon pitit ki ta renmen papa yo mouri. Men w pa bezwen pè mwen. M ap vwayaje. M pral chèche tretman. Ou pa bezwen pè, papa w p ap mouri. Paske m gen kòb, m ka chèche tretman, ok. Ou konnen se yon grandon m ye nan zòn nan. Sof ke m ap pati, m ap kite w ak frè w, Rafelay, epi m ap kite w sou kont monkonpè m. Pè Zabi, li se parenn ou. Li te batize w, ou rekonèt parenn ou. Sa vle di si m kite w nan men parenn ou avèk frè w, m ret kwè m pa bezwen kraze tèt mwen, m konnen w ap nan men bon moun k ap voye je sou ou. E m kwè nan Pè Zabi paske se monkonpè m, se yon monkonpè m fè konfyans anpil. M konnen l ap voye je sou ou tou. Ou pa bezwen tris cheri. M ap vwayaje, m ap tounen ok. Papa! Oh! Sista, tann dat m rele w la, m panse w ap vin la lontan sa e ou mwen tann ou. Ah! E ou m t ap tann la, m t ap pran pale avèk, kòm ou konn tout bagay, m te gentan di w sa nan telefòn. Fò m ale paske m santi m pa nòmal. Se vwayaje pou m vwayaje. M p ap ba w manti, papa. Bagay yo touchan e an menm tan yo chokan. Lè w ap imajine w byen, yon sèl pitit gason, yon sèl pitit fi. Epi, pou w wè se sa lavi ba nou kòm fwi. Finalman, papa, kisa nou te fè m kapab di pou n ap peye? Ebyen, pitit gason m, se lavi. Bon, kanmenm, Bondye fè m gras, gen moun ki malad ki pa ka, ki pa gen kòb pou chèche tretman. Bondye fè m gras, mwen gen kòb. Sof ke kòb la pa ka trete m isi paske peyi n ap viv la pa gen doktè, m oblije vwayaje. Men si te gen doktè isi, m pa t ap bezwen fè tout bagay sa yo paske m gen kòb pou m trete tèt mwen. Bon, se pa lapenn di mwen, se deplase m ap deplase, se tretman m pral chèche. E m konnen sè w nan men w epi m ap kite l nan men monkonpè m, Pè Zabi. M konnen bagay yo, tout bagay. Se kòmsi m te la. E ti sè w, m konnen w renmen l anpil. Se kòmsi m te la, m konnen pa gen anyen dwòl ki ka pase dèyè m. Papa, menm si w ta ban m tout sa w posede, ou ta ban m tout byen sou latè, m p ap santi m gen souf an absans ou. Paske, pa bliye w se papa m. Depi m te tou piti, mwen menm a sista m, se ou k ap elve nou. M menm sonje lè w konn al pran dlo nan rigòl pou benyen nou. Papa, m santi m tris anpil. Malgre m se gason, pou wè jan m santi m. E sista m menm? Antouka Bondye, se ou k mete nou nan sitiyasyon sa. M espere w di yon mo. M t ap ere misye. Kisa rive fè? Se mwen k konn sa m t ap gen nan men m. Se kraze m. Se yon fèt m t ap fè. Pou li menm, li wè m avè l. Li panse m avè l vre. Ou chire kòk. Men si konpè m ta deplase sa, tonnè kraze m t ap bay gwo dyab mwen yon sèl boutèy wonm. Ou t ap sezi se yon vodou m t ap ba li. Paske e sèl mwen k t ap mèt, e sèl mwen k t ap dirije. Bon si tout fwa malpwòpte a ta mouri menm, tonnè kraze m t ap gen tout byen yo. M t ap gen tout byen yo nèt. E menm lè ta gon moun ki ta vanjan pou li, tonnè boule m m ap fout tchwe moun nan. E la m pral wè kote m gen bagay nan men m. M konprann ou pitit la. Men, kanmenm, se pa mouri. Si m t ap mouri, si e mouri m te mouri, sa t ap pi grav. Ou pa konprann? M oblije kite peyi a. M ap pran anpil tan deyò. Se Kiba m ap rive, oke? E gon zanmi m ki refere m, li di m se Kiba pou m ale paske sa m genyen an, se la m ap ka jwenn doktè pou ki jere sa, oke? M pa kwè m ap pran anpil tan deyò. M ap tounen. Ou pa bezwen pè, m ap tounen. M kwè nan Bondye, m ap tounen. Sa w pral fè m, mwen, ou pral pase nan jaden an avè m pou m jwenn avèk eleman k ap travay avè nou an, pou m di l m p ap la. Epi ou pral depoze m kay yon zanmi m, paske pou m dòmi pi pre èpòt la, pou m ka ale bonè, ou va konprann. Ou pral depoze m epi w a tounen. Antouka papa, nou reziye nou, men se pa sa n te swete. Se a tout yon dlo nan je, se a tout yon tristès m pral kondwi w papa. Malgre w ap vwayaje, w ap moute avyon, se kòmsi w te mouri, tèlman m santi anndan vant mwen ap manje m. Men, lanati, poukisa se nou ou remèt tout fado sa? Antouka, se lavi. M di w mèsi papa. Mèsi. Ok. Kòm se maladi Bondye, se pa lèzòm ki ban mwen l, m oblije chèche tretman. Fò n ale. Ke m te gentan met malèt mwen kay zanmi an. Se paske m malere, talè fiyèl mwen a wè m twò raz pou m nèg li. Depi konpè m deplase e mwen k ap e mwen k ap dirije. E li pa vle, m ta pito fout pran ak kout mayik, m ap ponpe sou li. E fò l ban m, fò l ban m tout kalite sa m gen bezwen. E yo pa fouti pran lòt moun vin dirije byen yo. Pou lanmò yo, mwen, e sa m te bezwen an. Ti Rudy! Ti Rudy! Oh! Wè, Ti Woody, kòm ou sonje m te pale avè w, malgre m potko di w jou a, men ou te konnen m gen pou m deplase. M ap deplase demen, m pase vin di w sa la. Men ou konnen, chay ou nan men w. Ou wè jaden sa fò pwòpte l, ou wè tè m gen pou m sakre pou m mete plan bannann yo, konn kote pou al pran plan bannann yo. Epi tout sa w fè, m konn se yon nèg serye, jan m te konn vann nan vann epi bay pitit mwen kòb yo. Ou konnen depi papa m pa la, e mwen kòm chèf. Wi, wi. Pa gen pwoblèm. M p ap dòmi nan kay la jodi an. M pral dòmi kay yon zanmi demen maten pou m ale. Patwon, m pran nouvèl ou yo. Franchman, sa boulvèse m. Pou jan w bon moun, kisa se ou sa rive? Non, ou pa bezwen pè. M pa di lajan ka sove m, paske lajan pa konn sove moun, men fò m gen kòb pou m jwe, pou m mete m nan nòmalite. Si m pa t gen kòb, sa t ap pi mal. Men gras a Dye m gen kòb. Bondye ap avè m. E si m gen kòb pou m peye, pou m jwenn sa m bezwen an, ou pa bezwen pè m. Patwon, m kontan wi jan ou leve timoun yo. Yo saj menm jan avè w. Non, pa gen pwoblèm. W ap gen pwoblèm. Se kòmsi m te la. Ok, toujou kenbe menm prensip yo. Pa gen pwoblèm. Pa al pwofite dèske m pa la pou fè dezòd. Depi w ret jan w ye a, tout bagay ap mache. Ok, papa. Ou pa bezwen pè, m prale, m ap tounen. E kote m prale a gen bon medsen. Se Kiba m prale, m ret kwè m ap tounen anfòm. Ou pa bezwen pè. N ap pale. Pa bliye bay chen yo manje wi. M ap fè sa. M ap fè sa. Patwon an ale vre. Ou kwè pitit li a pral sèvi avè m byen? Ki jan patwon an bon moun avè m? M pa konprann jan pitit li a ap gade m nan non. Piga l fin fè m pase mizè non. Toulèka e travay m ap travay, m pa bezwen ap reflechi de sa k ka rive. Depi m pa derespekte moun, depi m fè travay mwen. E misye gentan deplase. Jan m pral kanpe a, m pral kanpe yon jan de stop. M kòmanse ap download la nèt. Pa gen frap la. Pa gen moun ki pral fè rizib la menm. Ki pral fè tenten sa. M ap konnen si m pa gen dyab wi. Bon si l tounen, si l tounen an vi, konnen m pa gen dyab. M ap fout konnen si m pa gen dyab. M ap konnen. Si m pa gen devan dyab mwen m konnen si m pa jwenn jistis avè l. Mwen tande m tande sa. M konnen mèt plakata papa gwo dyab la. Ou gen batiman pou vwayaje sou lanmò lè w vle. Se ou menm ki gen ki la pou pot nouvèl ban mwen. Malere pa konn gen de non e l pa ka sòt. Si w malere pou sòt ankò, kaga wi. M ap anonse w gwo dyab la. Devan mèt Lisifè. Devan mèt Lisifè. M konnen se ou menm ki gen kòd penal la nan men w. Se ou menm ki ka bay gwo dyab la ka sa pase. Se yon dyab ki viv dan lespas. M ap entèpele. Abòne avèk chanèl la pou nou ka swiv tout rès epizòd yo avèk kou metraj yo. Mèsi davans. Ansanm ansanm nou se Roody Brown Production.